Enben, gade kanpe yo pa pale yo de frè May. Pale moun yo de chanèl frè May la non. Mezanmi sa k gen apa n pa vle abòne a frè May. Frè May e frè May wi. Hen, May e ti sèl mezanmi. E frè May li abòne a frè May sou YouTube frè May, Facebook frè May, TikTok frè May, Instagram frè May, IG frè May, WhatsApp frè May, tout kote se frè May. Hen, like frè May, abòne a frè May, ba frè May love la. Hen, epi n ap jwenn bèl ti bagay, bèl ti feyiton. Mwen anvi pale mon pòt, m ba w lapawòl. Ou di WhatsApp frè May. Frè May sou tout rezo sosyal de sosyo wi. Yo sou tout bagay nèt wi mezanmi fan yo. Depi w wè nou branche nou pa ka pa jwenn frè May bèl ti bagay. Nou pral. Ou pa gen feyiton k ap vini, ou pa gen pwojè. Oh bèl pwojè monchè. Bèl pwojè. Ou wè pwojè sa pral fè tout fan yo kè kontan. Andy, m ap tann nou. E n ap nan pwojè a tou wi. Yeah, alèz. Nou tou le 3 ap la. Abòne a frè May. Nou pa ka tann mwen pale tou. Ou pa vle pale. Mezanmi fan yo renmen bay frè May sekou a nou. Alèz. Wi. Enben n fini e sa n t ap di nou. N ale. Mèsi fan yo. E nimewo, pa gen nimewo frè May? 47 20 27 83. Andy, ou tande? 47, kòman ou di? 20 27 83. Ok. N ap jwenn frè May sou WhatsApp. Rele li toujou disponib. Mèsi. Ok.